Gwo bout envansyon sa a pral sove mond lan anba chanjman klimatik la. Bato sa m ap envite w gade ansanm avè m nan, l kapab deplase nan tout kò mond lan san l pa depanse yon ti gout gazolin. Kote bato sa ye la se Jakarta nan Endonezi. M ap di w konpayi ki fè bato sa rele Race Forwarder. E se non bato a tou, Race Forwarder. Bato sa w ap gade la se pou yon fondasyon Swis li ye. M ap di w li mezire 35 mèt longè e 25 mèt lajè. E sa w tande a e tout anlè li kouvri avèk pano solè. Li kouvri avèk 786 pano solè o total. E se yo ki bay kouran pou bato sa kapab mache sou lanmè. M ap fè w sonje bato sa gen pou l pakouri tout pati nan mond lan. E si pa malè pa ta gen solèy pou bato a mache, bato a gen yon vwal anlè tèt li pou l kapab ba l fòs pou l mache sou lanmè a. Nan ka pa ta gen van, pa ta gen solèy, gen yon enèji idwojèn ki ap fè l mache pi rèd. Lè w gade bato sa, ou wè s on bèl bato, li trè joli, li trè fre, hein. Sa a se chak jou lèzòm ap reyalize de bagay ki te parèt enposib. Si videyo sa a aprann ou yon bagay ke ou pa t konnen, kite yon like pou w ka ankouraje nou.